Oh, konpè. Konpè. Kote w sot la? Kòman nèg ye, konpè? M anfòm, wi, konpè. Monchè, e lakay ou a m ta prale la, wi, konpè. Konpè, ou konnen depi m fè lè sa, konpè, ou pa ap jwenn mwen lakay la, ou konnen m gen vye bèt yo pou m al chanje, monchè. M konnen tout bagay, konpè. Monchè, sa w konnen k ap ban m pwoblèm la? Ki van k mennen w kote m la la? Monchè, konpè, de twa rat ansanm avèk chat k ap ban m pwoblèm lakay la konsa. Oh, konpè, nou pa di m sa. Nou chak la gon pwoblèm. Monchè, m tcheke w la, konpè, se pou yon pwazon. Pa gen kèk pwazon lakay ou a, konpè? Konpè, m pa gen pwazon. M te gen pwazon an wi, men m po kòmsi te gon lòt zanmi m ki te pase lakay la, li di m li gon mayi li mete nan anlè galta l la. Ok, ok. Epi kounye a menm, y ap ba l pwoblèm. Y ap ba l pwoblèm, m te ba l rès pwazon an. E sa k fè w pa gen. Konpè, pawòl pa pou. M gon endividi anba a la, se pran m poko ka pran l. Ou konprann? Se pran m poko ka pran l. Kòman, konpè, yo vòlè jaden w lan anba a tou? Monchè, ou konnen m gon seri de vye bwa anba a la. Ou konnen m bezwen fè ti chabon pou m al bay lavil. Ok, ok. Epi, vire tounen, gon, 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 gon. Endividi k ap ba w pwoblèm. K ap ban m pwoblèm. Wè, m pa ba w manti, tande pou wè. Ou tande, e tiko, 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 se pran m poko ka pran l. Wè, jodi a, fòk mwen wè, fòk mwen jwenn li kanmenm. Ebyen, konpè, m ap avanse, wi. Ebyen, al gade, al gade, konpè. Ebyen, ale. Wè, jodi a, fò m jwenn endividi a menm. Pa goumen non, konpè. Jere sa yo. Epi bwa yo. E li menm, wi, pou m pran, pou m sove lavi timoun yo. M konn kòman bagay yo ye. Ebyen, ok, konpè. Pa gen pwoblèm. Sa k gen, m a fè w konnen. Ah, pa gen pwoblèm. M pa ka konprann bagay sa. W ap plante, gon lòt moun k ap rekòlte. M konnen se moun ki plante, se moun sa k ta pou rekòlte. Wè jodi a, vle ou pa, vle ou la fason. Mwen jodi a, m sipoze rekòlte moun sa k ap fè travay nan jaden. M sipoze rekòlte rekòt sa pou tout sa m te pèdi. Paske jodi a, fò m jwenn li menm. M pa pral twò fò non, paske ou konnen. Se lè l ap frape. Bwa sa fè bon chabon. Wouch. Kèt, bagay sa enterese m kote bwa. Ap fè bon sak chabon. Ey, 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 ey! Ban m di w. Ah, se ou menm k ap fè travay sa la? Non. Se ou menm, ah, se ou menm k ap fè travay sa la? Non. Kisa bwa gen avè w? Pale. M bezwen konnen kisa bwa gen avè w. Ou tande, depi w ti kòz, depi w timoun, ou tande yo di konsa piga w koupe bwa. Menm si mwen menm m koupe bwa ke pou m al fè chabon pou m voye lavil, men mwen menm m plante 10, m koupe youn, m plante 10. Di m kisa w ap fè. E pou pale avè m, Non. Bon, gade, valè bwa k genyen la, se bwa sa menm ou chwazi. Tande. M ap tande w. Se pandan m ap pase, epi m santi yon ti dòmi nan je m. Kounya la, m fè yon ti apiye, m ap fè yon ti repoze. Pandan m ap repoze konsa, epi gon yon ti zwazo ki, kounya la, ki kòmsi ki lage yon bagay sou tèt mwen. Lè m gade, m wè yon ti zwazo twalèt. Kounya m t ap koupe, m t ap koupe, m t ap koupe pye bwa. Koupe, m t ap koupe l. M pa vle kòmsi pou l ta fè yon lòt moun sa. Kounya la, pandan m chita, epi zwazo a twalèt sou mwen, m di ki dwa e sou branch lan li poze. Sou branch la? Wi. M byen kontan ke w di sou branch la. Montre m branch la. Montre m branch la. Nou menm nan bouk la, pase granmoun nan tenten, pase moun nan tenten. Wè, èske w wè jodi a? Prete m manchèt la. Talè, talè. E pa koupe m t ap koupe l kòmsi, ou konnen m pa t ap koupe rasin nan, jis pou m, pou sèvi m ta pran pou sa k rive m nan, pou l pa rive yon lòt moun ankò. Zanmi, wè bwa sa a? Bwa sa a ou wè la. Depi lè m, gade, lè bwa sa a chèch m potko fèt. M potko fèt. Men, kòmsi tout bwa ou wè koupe yo, pa mwen k koupe yo, non, sa se premye, wè, Non, non, se abitid, kòmsi yo toujou di sa. Abitid se vis. Si m ka ba ou jounen jodi a, e pa premye fwa w ap koupe bwa la, paske m toujou ap pèdi bwa la. M M toujou ap pèdi bwa la. Lè m koupe bwa m mete atè m pa jwenn yo. Lè se pa koupe m koupe bwa m mete atè, kounye a se koupe ou koupe bwa. Jou di jodi a, mwen menm m bezwen konnen, gade, m pa bezwen konnen kisa w ap di m la, w ap moutre m Enben ok, enben ok. Li pa, enben ban m vin koupe l. Deplase! Wè, gade, wè si w pa deplase, m ap rele anmwe sou kont ou la wi. Ou pa bezwen rele anmwe. M ap rele anmwe sou kont ou la. Wè, m di w sa, deplase zanmi. Wè, e sa k fè wè yo di konsa rann sèvis bay chagren. Wi, mèt remèt rann chagren. Rann sèvis la, e sa k fè yo di dlo chat wè dlo chwèt, li dlo chwèt li kouri a wi. Mwen konn sa m t ap fè nou wi. Nou menm nan bouk la, nou pase tout moun nan tenten. Mwen konn sa m. On bwa m leve, m leve m jwenn bwa a la, pa gen, m pa on jou m poko ba on kout manchèt ladann non. Ou genlè panse e bwa m t ap koupe a. Si se pa pou bagay la, m pouse de twa wòch wi. Sèt fwa si m ap gade si m pap jwenn yon solisyon ansanm avèk nou isi a. Vye rat chat fò pa ka kite yon kras manje sou tab la. Dènyèman m grangou wi. Lè w gade yo pase yo manje l. Se kòmsi se pou mwen menm avè yo m t achte l. M bezwen konnen mwen menm. Mwen, m poko janm konnen. M poko janm konnen nan ki peyi rat chat ede moun travay. M wè m te tcheke konpè anba a. Konpè di m li pa genyen. Si m pa t al tcheke makomè dèyè a pou m te achte salad, sanble sa bon wi. Men ou kwè m te ka mete pwazon nan tout manje sa a mezanmi? Sa m ta fè la? Pou m mete pwazon an nan tout manje. Manje sa epi pil dat m ap nan bay. M ap montre nou, mwen ansanm avèk nou sa k pi smat. Pita m bezwen pou m wè je nou tout rèd kon ke makak. Mwen menm wè la, mwen m pap fè kou rate. Tou gòl, tou gòl, se konsa. Men nou pral vini la, nou pral konn se menm ti bagay la. Bon. Ah, men ni. Gen nan grangou, men ou pa ka pa fè l paske ou bezwen jwenn solisyon. Men, se, poukisa m gate tout manje sa la? Imajine w, ti bagay la pa menm fè anyen pou mwen non. Men vye pèlkan yo, yo pèmèt mwen pran ti manje a m gate l. Pita m pa menm konn sa m pral jwenn menm. Ti pwazon sa bon, deja m tou jwenn bouchon bouda yo. M ap konnen mwen menm ansanm avèk nou. Kiyès li ye? Yon seri de moun, moun sa yo tèlman soumoun. M pa konprann anyen non, soumoun ki nan kò yo wi, moun nan pa y ap di konsa ou nan koupe pye bwa. Tante Jòt. Tante Ko. Tante Jòt. konpè. Kisa m fè? Nou pa gen chans non. Kòman w pa gen chans lan? Depi kilè w te konn antre anndan kay isit la? Kisa m fè? Kòman kisa w fè a? An, m panse se yon rat 4 pye k ap fè m bagay sa a, se ou menm, se yon rat 2 pye k ap fè m li. E bonè m ap pase deyò a la, lide m di m antre la. E pa fòt mwen non ki fè m ap manje manje a. An, se pa fòt ou, se fòt mwen. A vle di, ou konn ede m travay. Redi m konn ap redi yo, ou konn ede m. Manje a pa gen bon gou. An, li pa gen bon gou, sa pa enterese m. Kounye a, kisa w vle m fè avè w? Ban m fin manje l, ban m fin manje l. An wi, fin manje l. M ap tann ou fin manje l. Kisa w vle m fè ansanm avè w? W ap fè sa. Manje, manje, manje. Ou nan la w ap fòse m manje. Wi, manje vit, manje vit. Ou pa gen lanpa. Manje vit. Oh, m renmen sa mwen menm. Wi, se gou genyen, e pa gou bouch ou. Manje. Si w pa ka manje, si w bouke mwen m ap ede w. Vant ou ap fè w mal? Enben ou pral gen règ ou. Ann ale, ann ale. Ann ale. Se pa grangou te grangou? M pral met, m ap fin fè w manje l. M santi m prèske mouri. Ou santi w prèske mouri? Ale, ale. M pa ka antere mò. Ou wè m sanble moun ki ka antere mò mwen menm. Si m te mò, te kwè m t ap pa fò. Ebyen, jounen an, jounen an pou mwen ansanm avè w li ye. Sa w fè la? Ou menm ankò? Pikan, pikan k pike w epi w ap vomi. Non, on pikan k pike m.